Yeah, n ap di tout moun bonswa. N ap di tout moun bonswa. Non nou se Henry Moreau, Henry Moreau pou Moreau Info Plus. Nou vle di w ke jodi a gen yon enfòmasyon ki trè enpòtan ke non sèlman nou menm nou vle pataje li avèk ou, men de menm tou n ap di w pou w kapab pataje li avèk tout moun ke w pral tande tou. Jodi a gen sa yo rele yon security alert ke n ap genyen pou nou resevwa nan telefòn nou. E sesi l kapab nan telefòn, konsa li kapab fèt tou nan televizyon, nan radyo, tou sa. Se yon bagay ki avèk karaktè federal, kote ke n ap genyen pou nou resevwa alèt sa, nou menm sitou ki nan zòn, pa egzanp, ki nan zòn New York, zòn Connecticut, zòn New Jersey. N ap jwenn alèt lan ozanviwon de 2 zè edmi. Sepandan, a di tout moun ki nan zòn sa yo rele Eastern Time, n ap jwenn li nan 2 zè edmi. Sepandan, moun ki nan zòn Pasifik yo, Pacific Time yo, yo kapab jwenn li nan lè ki diferan. So, sa depan de kote ke ou rete, kote ou abite, w a eseye gade pou wè ki lè, nan ki lè ke li menm li kapab pase nan zòn kote ou ye a. So, n ap di w ke lè w jwenn bagay sa, ke ou pa etone de li menm, paske se yon bagay ki ap fèt pou si toutfwa gen sa yo rele dezas, dezas natirèl, oubyen si ta gen yon atak san swete ki fèt sou peyi an, sa ap pèmèt ke w rete enfòme pou konnen pou konnen egzakteman sa k ap fèt la, pou yo di w egzakteman men sa t genyen. Pa egzanp, nou konn gade lè, pa egzanp, gen nèj k ap tonbe, gen storm, gen sa yo rele katastwòf natirèl, genyen, pa egzanp, genyen anpil lapli, nou konn jwenn nou wè yon seri de alèt ke sou telefòn nou, kote y ap di nou ki mezi de prekosyon pou n pran. Se menm jan tou, sa li menm k ap fèt avèk karaktè federal lan tou. Pa egzanp, si gen yon bagay k ap fèt o nivo nasyonal ou ankò o nivo federal, y ap kapab an mezi pou yo di nou egzakteman ki jan de prekosyon pou nou pran. So, n ap di w ke lè w jwenn mesaj sa, piga w al fè tèt cho, piga w al etone. Wi, li enpòtan, men lè w konnen avèk lè w pa konnen, se de bagay. So, pran mezi a fè de mye afen ke w kapab enfòme lòt moun tou de li menm. Lè w jwenn mesaj sa, tanpri pataje li avèk tout moun ke w konnen, yon fason lè yo menm yo jwenn alèt lan pou yo pa al etone twòp. Pou yo pa al etone twòp, fè maksimòm defò pou yo kapab jwenn alèt lan menm jan ke ou menm ou jwenn li an. Lè w resevwa li, pa kenbe l pou kont ou, pataje l avèk lòt moun tou. Jan nou di w lan, ou menm ki nan zòn New York lan, ou menm ki nan zòn New York, ou menm ki nan zòn Connecticut, ou menm ki nan zòn Delaware, ki nan zòn Maryland, ki nan zòn New Jersey, w ap jwenn alèt sa nan zòn 2 zè edmi e yo prevwa l kapab dire anviwon yon minit. Li kapab dire anviwon 1 minit sèlman. Epi nan moman sa, aparèy yo p ap fonksyone, televizyon p ap fonksyone, telefòn p ap fonksyone, tout bagay ap kanpe pou ti moman sa. E aprè minit lan, tout bagay ap vin nan nòmal yo. Ankò, mezanmi, se te Henrio ki t ap enfòme ou pou Mowo Info Plus. Nou konnen bi nou, objektif nou, se pou nou kapab toujou rete w enfòme de tout sa, de tout aktyalite, de tout sa k ap pase nan kominote an, nan peyi an, oubyen nan mond lan. Tanpri, pa kenbe mesaj sa pou ou sèlman, pataje mesaj lan avèk tout moun ke ou konekte avèk yo. Pataje mesaj lan sou Facebook, pataje li sou Instagram, pataje li sou tout rezo ke ou konekte, afen ke maksimòm posib de moun kapab jwenn mesaj la, yo kapab resevwa li, konsa tou yo kapab pataje l avèk tout lòt moun ke yo rekonèt. Ankò, medam, mesye, se te Henrio Moreau avèk ou pou Moreau Info Plus. N ap di w rete konekte, rete konekte avèk nou pou plis enfòmasyon. E sitou ankò, nou di w pa bliye, pa bliye nou, jan nou te di w lan, aprè midi an, a 2 zè edmi, alèt lan l ap pati. Ou kapab, ou ka tande li sou telefòn ou, Ou ka tande li sou radyo, ou ka tande sou televizyon, kèlkeswa aparèy de kominikasyon ke w genyen an, l ap bay yon son. E l ap bay yon son, e l ap bay yon alèt, oubyen ke gen telefòn, y ap di w egzakteman kisa telefòn nan, kisa mesaj lan, l ap di. M di w, kò nou di w se pa yon bagay pou w etone twòp, se yon bagay ke yo fè yon fason si gen yon bagay k ap fèt, yon bagay ki pase nan peyi an, kote ke yo kapab enfòme tout moun pou yo di w egzakteman men kisa k genyen. Se yon bagay ki a karaktè federal, un peu différemment de jan ke nou konn resevwa mesaj lè gen bagay ki fèt nan, pa egzanp, nou menm sitou k ap viv nan New York, pa egzanp, nou, dènyèman nou wè lè te gen lapli an, kote ke yo te di nou, yo te enfòme nou de afè lapli an, te gen storm nan, yo t ap di nou ki kote t gen pou nou pran prekosyon, pa egzanp, nan tren ki te plen dlo, yo di nou tout bagay sa yo. Sa a menm se yon bagay ki a karaktè federal, kote ke tout moun nan peyi an sipoze resevwa mesaj sa a. Ankò, pa enkyete, se yon bagay ki trè bon. Sa pèmèt ke nou konnen egzakteman kisa k ap fèt, ki pwoblèm ki genyen nan peyi an. Si toutfwa yon bagay pase, pou yo kapab enfòme nou, pou yo kapab voye enfòmasyon pou nou, pou yo di nou, pa egzanp, si gen yon atak, se sa k ap pèmèt ke nou konnen egzakteman peyi an sibi yon atak. Ou konprann? Sa te pase deja nan peryòd gè fwad lan, kote ke yo te aktive bagay sa pou yo te ka enfòme moun, paske te gen anpil rimè oubyen te gen dout, kote yo panse nou te ka sibi kèk atak nan moman lan, nan epòk sa yo, e yo te aktive bagay sa yon fason pou si sa te fèt nan moman pou yo te ka ede nou enfòme. Men sa pa t rive fèt, nou di Bondye mèsi. E kounye a nou pa konnen egzakteman si, alò, an nou di ke anpil moun ap di èske gon bagay ki pral pase. Non, nou pa kwè se yon bagay ki pral pase, men kòm nou pa janm konnen, meyè choz lan se rete enfòme pou si toutfwa se le ka ke yon bagay ta pase. Paske yo toujou di nou, pa tann se lè dòmi nan je w pou al tann kabann ou. Pa tann se lè dòmi nan je w pou al tann kabann ou, ou bezwen prepare w byen avan ke bagay yo pase. Ok, medam, mesye, ankò se te Mowo Henrio pou Mowo Info Plus. Rete konekte avèk nou toujou. E si w poko abòne a chanèl la, abòne avèk nou pou w kapab toujou jwenn tout alèt nou yo, pou w kapab toujou jwenn tout bagay ke nou poste sou chanèl sa. N ap di w a la pwochèn pou yon bèl videyo ankò. Bye bye.